Ou menm ki pa konnen mwen, ki fèk parèt sou chèn mwen an, non pa mwen se Blenda Okap. Yon ti non ki byen fasil. Blenda Okap. Limena, limenoz mwen yo. Pataje videyo m yo pou mwen, silteplè, silteplè. Oh, mèsi, yon gwo kout mèsi a tout moun ki abòne m yo, yon gwo kout mèsi a tout moun ki abòne m yo, ki fè mwen rive, ede mwen rive nan 1000 abòne an, ki fè m fè 1K lan, moun ki te ede m fè 1K lan, mwen di nou mèsi. Kidonk, e kontinye pataje videyo m yo pou mwen, silteplè. Kontinye pataje videyo pou mwen, silteplè. Nou p ap regrèt. M ap vin avèk nouvo videyo pou nou. Plis videyo pou m ka satisfè nou. Paske pou m ka fè kè nou kontan. E nou menm tou, n ap ede m, mwen m ap ede nou, m ap ba nou plezi. M ap fè nou ri. M ap pote anpil, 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 anpil. E n ap pral jwenn anpil, anpil, anpil bèl bagay sou chèn mwen an. Pataje pou mwen timoun nan tout gwoup. Envite yon zanmi w, envite yon fanmi w, envite kenpòt moun ou sou wout ou, yon moun. Ale abòne avèk chanèl mwen, silteplè, silteplè, silteplè. Bon, nou kòmanse avèk videyo an. Bi pa m jodi an, sijè pa m vin deba avè nou jodi an. E se m ap vini avèk kesyon an, epi nou menm n ap fè m repons. M ap vini avèk kesyon an, epi nou menm n ap fè m repons. Kesyon an, kisa l ye? Èske yon fi ki gen yon mari osinon yon papa pitit, yon mennaj, si toutfwa ke yo separe pandan anviwon 10 an kòmsa. Yo separe pandan anviwon 10 an kòmsa, chak moun fè wout yo, tout moun regle afè pa yo. Tout moun regle afè pa yo. Epi, èske fi an kapab retounen rekonsilye avèk nèg sa? Èske fi an kapab rekonsilye ansanm avèk nèg sa? Fi an te gentan gen moun pa li, nèg la te gentan gen moun pa li, yo fè 10 an separe. Kounye a, aprè 10 an yo fin separe an, nèg lan deside pou l rekonsilye ansanm avèk fi an, èske fi an gen dwa rekonsilye ansanm avè l? Kòm etan done m konnen gason toujou genyen yon rankin, gason toujou genyen rankin, gason toujou genyen rankin. Sa vle di ke mwen menm mwen panse, sijesyon pa m mwen menm mwen panse, sa m panse mwen menm. Mwen panse si fi an retounen ansanm avè l aprè 10 an sa, aprè 10 an sa, si fi an retounen ansanm avè l, li pral toujou di fi an konsa, lè l ap pale avèk fi an, l ap toujou di fi an, ou sonje w te gen tèl nèg, ou sonje w te gen nèg sesi, ou sonje w te gen nèg sela. M konnen l ap toujou vini di fi an bagay sa yo. Daprè mwen menm, pou mwen menm, mwen panse nèg la ap toujou di fi an jan de bagay sa yo. Kidonk, mwen menm, m wè l on ti jan lou pou retounen an. Kesyon an nan men w. Kesyon an lage nan men w. M lage kesyon an nan men w. Repons yo. Fè m konnen. Èske moun nan gen dwa? Si e te ou menm ki te nan plas moun sa, èske w t ap retounen ansanm avèk mari w lan aprè 10 an paske nou gen yon timoun? Aprè 10 an nou separe a, èske ou t ap retounen si nèg la te mande w tounen? Èske kounye an la, si w te gentan fin fè anpil byen, ou te gentan fin fè anpil byen, nèg la pa janm fè anyen, li menm avèk tout tan l, li pèdi tout tan l, èske ou t ap retounen ansanm avèk gason sa? Sa se kesyon pa m pou jodi a. Ok, se konsa. M pral kite nou la. M p ap fè videyo a twò long pou nou pa dekouraje ansanm avè m, pou nou kapab ankouraje gade videyo m nan. M p ap fè l twò long, m ap kite nou la. ansanm avèk kesyon sa. Èske si te ou menm ou t ap tounen avèk papa pitit lan aprè 10 an ou te gentan nan yon lòt relasyon ki pa mache pou ou, ou ale nan lòt ou ale nan lòt relasyon, li gentan pase.